Bonjou, bonswa tout moun. Kòman nou ye? Banm yon ti chans silvouplè. Abòne avè chanèl YouTube mwen an pou mwen. Abòne a chanèl YouTube ki se Track 519 Lakay. Track 519 Lakay. Abòne a chanèl YouTube la pou mwen silvouplè. Mwen panse nap edem e nap edem nan tout sikonstans e map di nou mèsi tou e pou atansyon nou, pou kouraj nou ke nou rann mwen, nou abòne avè chanèl YouTube la. Silvouplè, rann mwen sèvis, abòne a chanèl YouTube ki se Track 519 Lakay pou lakay. Track 519 Lakay. Abòne a chanèl YouTube la pou mwen, ok? Silvouplè frèm sèm yo. Merci beaucoup. Esplike nou kòman nou menm nan zòn nan n ap viv moman de tibilans, laterè ki ap fè raj nan zòn espesyalman nan zòn Pòtay Leyogàn nan, nou wè tout aktivite sanse paralize. E ou menm se yon sitwayen pezib k ap viv nan zòn nan, di nou kòman ou entèprete bagay sa yo. An efè, nou te kapab di bonswa televizyon an avèk tout moun ki konsène, ki vin la, epi tout moun k ap swiv nou sou televizyon an tou. Se yon bèl jès, paske gen moun ki akonpaye nou. Lè m pale de moun ki akonpaye nou, paske menm lòske nou nan di, ba yo ap travèse nou, nou chèche rejwenn nou. Men n ap mande yon kesyon, e ke nou nan Pòtay Leyogàn, yo di se zòn de non dwa. An efè, se pa li sèlman. An nou di kounye a, sa k ap travèse la, èske se nou sèlman k konsène oubyen lajistis pa konsène ladan l? Jodi a la, n ap gade pou nou wè, nou pa nan gè, paske nou pa nan peyi ki ap goumen, se Ayisyen nou ye. Ok? Èske nou ka Ayisyen pou n ap rete moun anfas moun? Èske se nou ki konsène oubyen se gouvèneman ki konsène? Ok. Nou vin gon bagay la ki vin responsab nan men nou la, ki se Vilaj de Dye, ki ap detwi tout sikonskripsyon an la. Kan nou pale de twazyèm sikonskripsyon, nou pale de antouraj yo la. Brèf, nou ka eseye konprann sa k poze a. Mwen, m pale l klè. Gouvèneman, li konn sa k ap pase a. Jovenel Moïse, ou konn sa k ap pase a. Martine Moïse, ou konn sa k ap pase a. Idèm pou minis la tou, yo konn sa k ap pase a. Si e pa t sa, Vilaj pa t ap pote tout bagay sa yo la. An nou poze tèt nou kesyon, kòman n ap viv? Ok, yon ane lekòl bloke, kiyès ki bloke l? Kiyès ki bloke l? Pa gen moun ki ka poze kesyon sa. Ou konn kiyès li ye? Li se Vilaj de Dye. Men tout blokay yo. Men mezanmi, ann di gouvèneman an, si l pa fè l, n ap fè l pou li. Nou wè yon dra ki chaje san la, esplike nou nan ki kondisyon dra sa chaje san. Ok, dra sa chaje san la. Kote dra? Kote dra? Ok, men dra. Ok. Ok. Ok, men dra, men dra. Ok. Men dra. Nou wè l chaje san, sa k pase? Ok, men dra, men ki, se pandan nou chita, nou se la nou nan riyèl Gabelis. Ok, se pandan nèg chita la, bal travèse pandan misye anndan lakay li. Nèg Vilaj voye bal, misye anndan lakay li. Podyab. Anviwon de ki lè? Anviwon de ki lè? Anviwon 11 è, 11 è, 11 è de swa. 11 è, non, 11 è de lapremidi. Ok? Epi maten an la. Men se nou menm ki kreye tout estrateji la. Se machin mwen m pran. Lòt moun mete men. Lòt moun mete men pou nou wè ki rezolisyon nou ka jwenn pou nou bay misye swen pa rapò a nou menm paske misye pa sipoze mouri. Kòman sante misye ye aktyèlman la? Sante misye mentnan, misye lopital. Ok, nou te pase Sen Fwa Sal ansanm avèk misye. Sen Fwa Sal voye nou jeneral, jeneral pa gen rapò pou nou, epi yo voye nou lòt kote. Brèf, nou pran responsablite nou. Men ki wòl leta mentnan? Ann di leta tou, se nou k leta tou. Wi, se sa. Ann di leta tou, pa bat pou n pa tounen nan mouda l paske se nou k leta. Se nou k bay leta djòb. Ok? Se nou k bay Leta djòb. Ann di Leta pa bat ti rès la pou l pa tounen dèyè l. Ou wè Pòtay Leyogàn li sibi anpil. E Leta konnen sa l ap fè Pòtay Leyogàn nan. Li konnen sa l ap fè la. E l konnen Pòtay Leyogàn tou, li p ap renonse. Nan ki, nan sans sa, kisa nou mande a responsab yo? Kisa nou mande responsab yo? E ke nou de jèn, n ap mande restitisyon, tankou prezidan Aristide te di, restitisyon, reparasyon. Kan nou pale de restitisyon, reparasyon, nou prè pou n al lekòl. Nou prè pou n aprann. Nou prè pou n travay osi. Gon pakèt nèg la k gen bagay nan men yo. Ki pa ka jwenn kote. Men pa kont, gen moun yo met nan bwat yo ki pa ka fè travay yo bezwen an. Men jodi a, li lè l tan. Ok, gen moun atè a la. E si yo pa vle l, kòm Bib la te di gon jou nan jou, yon jou l ap jou, piga l jou nan mouda yo. Piga l jou nan mouda yo. M santi w vrèman choke de sa k pase an. Ok, piga l jou nan mouda. Eskize, madanm, m santi w vrèman choke de sa k ap fèt nan zòn nan. Anpil, anpil, cheri. Di nou non, ki kòman sa rive sou ou? Bon, de tout fason, peyi a pa t konsa. Mwen, lè m te ladan l, li pa t konsa ditou, ditou, ditou. Depi an 78 mwen nan vil la, m pa t konn wè l konsa. Pòtay Leyogàn se yon kote ki te dous, li dous, li dous, tèlman dous, li dous kòm yon siwo. Men depi lè nèg Vilaj de Dye yo atake kan, monchè, de tout fason, moun an danje. Ou pa ka dòmi nan kabann ou byen, ou pa ka leve byen. Lè w kouche, ou konnen w ap viv an pè. Epi se bal k ap pwente sou ou. M rete anlè chanmòt, m pa ka rete. Se anba chanmòt pou m chita. Timoun yo anlè y ap viv byen, y ap bay blag yo. De tout fason, timoun nan se yon timoun ki inosan. Sa pa janm tann menm 8 è di swa nan kabann li. Ebyen, manman maten an la l pou resevwa bal, m pa renmen l. Sa choke m anpil epi m kriye anpil tou, m konnen se yon pitit mwen ki te ka pran l tou. Men li lè li tan pou bagay yo kòmsi admiorye, fòk sa pase yon lòt sans. Ni prezidan pitit vwazen m li ye, vwazinay mwen li ye, men de tout fason sa choke m, m gen pitit tou. M gen pitit gason tou. Menm se te yon pitit fi ki te pran tout vwazinay tout sansib pou tout, tout moun sansib pou pitit yo, se menm tranche tout manman genyen. Men m santi sa fè m mal anpil. Men li lè li tan, li lè, li lè, li lan, li lè pou bagay yo chanje faz. Ti mesye yo nan riyèl la pa gen pèsòn ki gen anyen nan men yo. Yo menm ki ta pwoteje w, ki ta pwoteje vi w, moun yo sou non yon lyon pou yo manje pèp Ayiti. Yo manje pou yo manje souse 100 moun pòtay. Depi yo file zam yo, se pòtay yo fè direksyon pou yo file moun kap pòtay. Moun nan kouri pran machin, machin kraze l. Moun nan kouri pran bal li tonbe. Men se sa sa vle di. Sa sa vle di machin, moto ap frape pa machin. Lè w rete la ou tande kouri, kouri, kouri. Ou tande moun sou moto se vri, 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 vri. Ou ka mouri, ou ka mache. Reyalize a menm mezanmi. Di nou ki laj jèn gason sa ki pran bal la. Ki laj li padon. Laj li. On timoun li ye. Sa respekte tout moun, tout se moun se manman pou li. Maten an li ta pral okay koze yon frè l ki ta voye kòb pou li, frè a poko voye kòb. Li oblije rete. Men rete l rete a men se bal li resevwa. Men a kwa bon mezanmi? Nou tout se manman pitit, nou tout se papa pitit. Sa fè mal! Riyèl la kòmsi zòn pòtay la menm la pa bon ditou. Si w ta rive yon kote ou di se pòtay lokal ou rive yo pa ba w a dòmi. Men kilè li tan? Yon pòtay ki te tèlman dous ou leve lè w vle. Bon mwen menm mèt di w la, m la depi an 94. M leve lè m vle, m dòmi lè m vle. Men kounye a m pa ka fè l. Ou rive Azil fonsye, azil fonsye, espedye jeneral, jeneral rive jeneral, jeneral pa resevwa l, sa nou di yn moun fè la? Se li pi gwo lopital li pa resevwa l mezanmi sa pou nou fè, sa pou nou fè, sa pou nou fè, se li pi gwo lopital moun pa resevwa l, sa l pral fè la ankò? M gon mo m anvi anlve. Lage l! Sa te toujou konsa nan zòn nan? Li pa t konsa! Se pandan mesye an anraje yo, vilaj yo anraje k fè l konsa. Li gate zòn nan! Ou pa ka rive yon kote pou di se pòtay Leyogàn ou sot mezanmi. Yon kote ki te tèlman dous. Mwen m tèlman Pòtoprens te dous, li te dous, dous kon siwo myèl. Sa w ap swete pou responsab yo fè? Men, mezanmi, se yon konnen gouvènman ki te ka yon bagay pou nou. Men gouvènman kòm genlè se yon anba ranje l foure kò li kache. Sa pa bon mezanmi, li pa bon, li pa bon, li pa bon. Mwen mande yon lapè pou sispann pou nou viv byen. Li t ap enpòtan anpil. Mèsi. Mèsi madam. Chè ajoute. M s on pèsonaj nan lokalite a, m leve Pòtay Leyogàn, ok, se la m fè vi m. Brèf, m gen 26 an. La e la m leve. M pa t jwenn Pòtay Leyogàn konsa. M pa gen pwoblèm pou nèg fonksyone de tèt yo. Ok, men se ki jan ou vin fè l la. Jounen jodi a la, si w anpeche ti machann yo fonksyone, moun k ap vann ti manje, ti anbwate yo, ou anpeche yo fonksyone, di m nan kisa w mete m. Mwen menm tou, y a pafwa, se moun sa yo, mwen pase pou dòmi lè w pa gen travay, mwen pase pou dòmi lè w pa gen kòb machin. Èske w konprann? Brèf, m pale klè, se moun sa yo ki gen dwa m pase kote yo, tou sa. Men idèm tou, èske mesye yo gen dwa gen tout lwazi sa yo? Kote yo jwenn zam sa yo? Jan nèg yo ap pwononse l, yo mete l sou YouTube. Zam sa yo k nan men yo a. Se yon kesyon m te bezwen voye e ki e ke gouvènman an ou mèt poze m kesyon. Ok, poze m kesyon. Zam sa yo k nan men nèg sa yo. Kote l soti ansanm avèk yo? M14, M4, Galil. Yon seri de zam modifye ki nan men nèg vilaj sa yo. Eske se centre ville la y ap kraze? Eske se li k pa bon pou yo? Ok, eske se li k pa bon pou yo? E ke si zòn nan pa bon pou nou, di nou, leta te ka pran l, li pa t sipoze bandi pou n mete an valè. Poutèt ti machann yo pa ka vann, timoun yo pa ka viv. Èske w konprann? Pa gen moun ki ka viv. Chofè machin yo pa ka chaje. Chofè taksi yo, moto yo, yo pa ka fonksyone. Sa vle di sa preokipe w? Brèf, li pran m, li pran m. Èske w wè sa m di w la? Mwen renmen konsa m pale, mwen m konn gon chofè moto m konn pase kote l. M gen dwa pran chofè moto a m pase pye m. Paske patnè m li ye, paske lari a gen dwa bon. Ok, l gen dwa fè plizyè gidon. M di ann al depoze m tèl kote. M pa peye. Men jodi a la. E dèfwa tou, m konn pase pòtay. Nèg la di a, ou p ap bon towo. Èske m ka fè l kounye a? Pa genyen. Pa kont, nèg la li menm li pa ka fè l pou tèt li. Èske l ka fè l pou mwen? Mesye, n ap di sa, medya yo la yo, n ap pale. An gwo, m swete gouvèneman an pran responsablite l, ok. Sonje yo di nou se Pòtay Leyogàn. Sonje ankò, se Pòtay Leyogàn. Sonje ankò, se Pòtay Leyogàn. Ou wè si n pa pran responsablite nou an men, si n pa pran desten nou an men, lè l vin anpire nan men nou, sa se nou. Ok. E k ap pase nan Pòtay Leyogàn nan rive sou nou. Pale pi fò, pale pi fò. M pa ka fè anyen, m pa ka fè way la. Depi maten m kanpe an plas la, yn nèg an kawo, chita la fè 2 zè sèlman menm. Tou la file bal moute, m pa ka fè way. Way m pa ka fè la. An, sa vle di depi maten nou pa pe fonksyone depi kèk jou, hein? Depi kèk jou sa nèg ap fini fè 2 zè la, m pa ka fè way. Lakay nou nou chita la, epi al lakay nou m pa ka fè way, se veye n ap veye pou nou pa pran bal ay nèg ap fini file bal moute la, san rive tout jounen ap fini fè ap fè 2 zè kawo. Sa vle di nou pa pe fonksyone? Pa fonksyone menm, pa gen aktivite paske ou wè la blanch, la machin pa ka chaje, anyen pa ka, okenn aktivite pa ka fonksyone la. Sa vle di e sou moto an ou fonksyone? E sou li m fonksyone, e sou li m fè tout afè m. Konbyen timoun ou genyen? Zewo. Ok, mèsi. Zanmi nou wè ou chita sou moto, nou wè w kout zam mesye, men di nou, rakonte nou enpe kòman ou pran tansyon sa yo. Monchè frè m pap ba w manti menn. Ou wè nou pòtay la la pa menm e veye n ap veye menn. Nou toujou ap veye agoch, n ap veye adwat paske nou menm nou pa nan pa kèlkeswa moun. Se sa m vle di w la menn. Sa vle di sou moto a la pou nou degaje nou. Bon, oblije la, si w wè m nan 6 è la, e 6 è a tou, li gen dwa pran nou la nou pa janm fon pous moto menn. Se sa m vle di w la, sa vrèman ba nou pwoblèm menn. E nou gen madanm, nou gen pitit, fòk nou fonksyone menn. Se kisa w ta swete responsab yo fè? Bon, sa ki ta bon menn, m ta swete ke petèt ta gon chanjman nan twazyèm nan. Sa vle di pou gen lapè k fèt? Wi, bon sa m ta swete menn. Ou pa ka jenn gason w ap viv san strès w ap viv. Sa m vle di w la. Nou t ap konstate yè, avan yè, gen 2 sitwayen ki te mouri. Bon, ou konnen menn, e konsa peyi a ye menn. Ou soti ou pa konn kouman w ap antre. Se pa. ankò deyò a la menm, moun la ka oblije ap panse avè w. Paske w gen madanm, ou gen pitit, se sa m di w la frè m. Alò, w ta swete gon lapè k fèt? Bon, e sa m ta swete paske lè w pa ka dezame nèg, gon lapè k fèt kanmenm. Mèsi. Ok frè m, pa gen pwoblèm. Ou pa mande pou w ale, ou pa mande pou yon sèl bagay ou mande, se ochan. Non, oh. M pa t fèt nan vilaj pou m te fè sa.